Oh! Chak jou, se pwoblèm. Timoun pa ka manje. Y ap plede kidnape moun. Politichyen nan gang, pa gen moun pou fè konfyans nan peyi, mesye. Oh, gade yon peyi! Oh, oh! Lontan, nou te konn fè kannanna, nou te konn bay lawisi sik. Lontan, mango madan blan yo te dous. Bon, kounya tout sik yo ale. Bon, ki bagay sa, mesye? Oh! W achte yon mamit diri pou kwit, diri pa gonfle. Bon, menm pwa pa vle kwit kounya. Pa gen bwa. Oh! Jodi samdi wi, fò m ta rele Jezi pou di saba pa gentan ouvè. Eh eh, non. Li ka ap chante kounya. Bon, ban m eseye rele. Konnen se Willy Pop li ye. Yo se dandi li ye kounya frè. M pa nan grid avè whatever man. Yo, bagay la dan koko li ye frè. Ya man, m ka konprann man. Yo men kou sa m pa tap kite l pase tòg. Yo, wè kou sa k te fèt ayè a frè. Yo, kou sa, m pa t ka fè kou sa menm non frè. Pase, ban m pale w ki fè m pa t ka fè kou sa menm. Yo, manzè se yon bèl fanm. Jezi! Yo, sa fè m pa t ka fè kou sa menm. M gen zye sou manzè men. M konnen w ap ouvè saba wi papa. Jodi samdi. Ah monchè, pwoblèm nan peyi Dayiti wi frè m. Yo, pa mete w sou li non frè. Ebyen w konnen, moun k ap mouri. Kote misye ap pale ak Jezi la frè, nou pral fè aksyon sou li. Nou pral rive sou li frè. Pa gen gaz monchè. Yo te janm bay gaz. Oh, mè wi frè m. Anben, moun k ap ede moun y ap touye. Moun ki ka itil peyi a. Oh, nou te byen bezwen w la frè sa. Se yon glwa k desann pou nou pandan nou wè w la men. Anben, otorite y ap touye. Moun ki ka itil moun. Yo, nou bezwen ti tan nan men w menn. Nou bezwen pou fon priyè pou nou nan Jezi a. Gade non Jezi, fon ti tan. On priyè n bezwen pou n fè pou nou. Se de ti mesye k kanpe kote m nan, sanble yo bezwen pawòl ou yo. Monchè, m bezwen chanje. Anpil, anpil, nou vle chanje. Monchè, fon ti tan. Bon, m pa konn sa yo ye. Se lougarou, m pa konnen. Bon. Non, nou pa lougarou. Nou vle rantre anba zèl Bondye. Enben, m ap rele w nan 5 minit, tande. Pa fèmen non, papa. Enben, oke, m pral gad sa yo bezwen. Genlè kèk ti pawòl nan pawòl yo yo bezwen. Bat pou fon bagay ansanm avè nou. Men mesye tann! Anben oke. E si se manje ou pral manje nou? Oke, oke. Mesye, sa k pase? Nou bezwen pou priye pou nou. Sa vle di nou bezwen rantre anba zèl Jezi. Paske nou konnen se ou k konseye Jezi, nou vle rantre anba zèl Jezi. Men kisa nou ye? Vòlò, gangstè, kisa? Nou pa vòlè. Sèlman nou te deyò a, nou vle rantre anba zèl Jezi. Paske nou konnen se ou menm ki pòtpawòl Jezi. Bravo, bravo. Bon, kote w met zanno sa piti? Non, sa se stil mwen. An aprè w fin priye pou mwen depi tout bagay chanje m ap etire. Ebyen oke. Anben mesye met ajenou. Pa gen pwoblèm. Met ajenou. Pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm paske e sa n bezwen, e sa n bezwen. Bon, Pè Sentespri, jodi a n vini kote w. Nou vini avèk nèg yo, nou wè cheve yo trese, nou pa konnen kisa yo ye Senyè. Jezi, nou mande w, pran yo ak de bra. Pa kite yo sèl, beni fanmi yo. Si yo te vòlè, retire vòlè nan lespri yo Senyè. Ba yo konpreyansyon pou yo viv nan peyi a. Ba yo limitasyon. Nou priye w, nou mande w gras pou yo. Si yo te nan move zafè, fè yo kite l. Fè beni yo, souple, beni yo Senyè, beni fanmi yo. Ba yo manje pou yo manje, nou konn peyi a pa bon. Jezi wo, Jezi wo, Jezi wo. Danyèl 10, vèsè 17. Nou konnen w ap beni yo. Nou konnen si n priye w pou yo, w ap fè yo gras. Fè yo gras, Senyè. Nou priye w nan non Jezi k ap renye tou lè syèk dè syèk. Amèn. Ti mesye, nou bon. Oh oh! Gad on koze mesye. Oh oh! Ban m rele Jezi. Men fout. Apa nèg yo se vòlè yo ye? E pa nèg Jezi a? Mesye gad ki ayisyen vòlè mesye oh! Sak pase? Fon ti kanpe pale avèm. M pa di kontak Jezi yo di w. Fon ti oh! M pa di kontak Jezi. Fon ti kanpe pale avèm non. Menm la tan nou dil, se hip hop li ye. Menm sa k ap fèt w ap deja konnen se Willy Pop li ye. Menm lè w tande drill, se hip hop li ye. Menm sa k ap fèt w ap deja konnen se Willy Pop li ye.